Men nou. Vin nou sesi. Ah, men pa se pa n ap fè prank m sezi. Non, e pa prank. Nou pa nan bagay prank. Nou pa, nou, ki bagay prank sa? Hey! Men nou! Hey, gade yon koze. Li konn konsa? Li pa konn manje piman? Prank n ap fè. Men, e pa prank nou, bon men kamera, bon men bagay la ap mache, yon challenge nou t ap fè wi. Poko, tout bon. Tifi! Poko, poko, pa rele, pa rele sou li, pa rele sou li. Li fè kè m sote wi. Pa rele. Hi guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se aktris pa nou an Menou ki tounen back ak yon nouvo videyo ki se yon challenge. Ok, nou gentan wè de kisa l pale mes amours, nou plen, waww, epi mwen k fè l wi, kisa m fè a? Li pa menm gou menm. Mezanmi premye fwa m fè pikabon. Li pa menm gou menm timoun. M poko goute l non, m pa konnen. San ipokrizi. W ap di si l bon lè w goute l. Wi, lè m goute l m ap di si l bon. Mezanmi, m pa konn si l gou, men li vrèman bèl. Wi. N ap plen l piman. Piman, piman ki rele piman. Piman. Wè tabasko sa a? M ap fè reklam pou li. Wi. Li bon anpil. Li bon anpil, li pike anpil. Moun ki bwè lèt, wè. Ki bwè lèt avan. Vè lèt la fè m sin. Moun ki bwè vè lèt, ki bwè lèt avan e li k pèdi. Wi. Ok, moun di, m konnen w. E, ok, e moun ki genyen an, sa l ap, sa l ap jwe? Moun ki genyen an, 20 dola. Ameriken? Ok. Ayiti gen dola? Ok. Pa gen pwoblèm. M pa chita m manje tout piman sa epi pou anyen. 20 dola. Oh, 20 dola. Kot kòb la? Al dèyè kòb la men nou. Al dèyè kòb la. Kòb lan la, kòb lan la. Wi. Kòb lan la. Epi ok mes amours, nou pral kòmanse avèk challenge lan. Abòne, like, kòmante, pataje epi pral gen bagay! Kite yon kòmantè pou di kiyès ki pi byen pase. Ok guys! Nou tounen. Nou tounen, jan n te di an. Mwen di. W ap met piman pou mwen oubyen m ap met piman pou ou? Bon, m kòmanse bon ti avan kòmanse. Chak moun mete piman pou kont yo. Bon, m fè prevansyon tou. Oh, moun di apa w fin bwè jou la? Gade yon zen. M ap fè prevansyon. Chak moun mete piman pou kont yo. M ap mete piman pou kont. Ebyen l pa bon, challenge lan pa bon. Ebyen mete non. W ap met, m ap met piman pou ou, Wi. w ap met piman pou mwen, men a kondisyon. Nou p ap met anpil. Devan kamera. Oh, pa al fò non men nou, pa al fò m pa ka mete piman non. Sa ki fò. Pa voye l nan zye m non. Oh. Ok. Li pa bon? Li pa bon? M ap montre guys. Mi pa Mondy an. Wi. Pa touye m non Mondy. Ban m wè, ban m wè kòman w mete l pou mwen, mwen Ale Mondy pa fè sa, oh oh. Oh, jan w ban mwen l lan konsa m ap ba ou l tou. Oh, ale twò fò. Oh, se menm mwen souke fò wi, e pa piman ki tonbe vrèman. Eh eh, non Mondy li bon. Oh, m ap montre l devan kamera. Hey, timoun. Kite l, kite l John. Gen koze, Kite l John. Gen koze. Li pa anpil ke sa non. Ah, li pa anpil ke sa. Bon, se sou sèl bò nou mete. Sou sèl bò, wi. Wè, guys. Wè. Li te mete plis pou mwen. Ou te mete plis pou mwen, wi. Ah. Ok. Lòt bò a pa pran. John, si rele sè Esther pou m dè kise pou mwen, silvouplè. Eh, men nou li pa gen piman. Ba yo pa gen, oh, ba yo pa gen piman. N ap wè, e piman an manke. Wi. Wi. Mwen met pou mwen. Mete non. Mezanmi, ti bebe soti la. Pa m nan plis, ou pa met sou sa. Oh! Mezanmi, timoun. Kè m sote. Kè m sote tou, wi. Piman fò. Ouy. Jezi de Nazareth. Mwen m pa menm ka manje piman. Guys, mwen konnen pou Menou n ap ye. Nou pa pou moun ki genyen an. Sa vre mwen konnen. N ap pou moun ki genyen an. Oh, oh, nou pa pou moun di. 1, 2, 3, 4. Jezi m nan mwen. Nou te sipoze mete nan konbyen tan pou n fini, wi? Kwonomèt. Nan konbyen tan pou n fini? Ah bon, kote menm plen piman sa? Wè mwen, telefòn. 3, 4, nou kòmanse. Wè? M pè piman. M kòmanse m pa. Chris, ou pa kapab non. Ouf. Ouh, men nou. Ok, 20 dola pa pou granmesi. Kòman w wè l? Goute pou di m si pika poyo a bon. Bay plen piman sa, jan m fè pral konnen si l gou, si l pa gou. Hey. M kwè m kapab. Se ap gade. Chris ap mande sa n ap fè la. Wi, piman pote m nan zòrèy. Woy. Woy. Pou sa k fini avan tou. Pa m nan. Pou fini avan. Po bouch m ap. Po bouch m ap brile menm. Woy. Mwen pa kapab. Woy. M ka pran filèt, wi. Non. Woy. Mwen ke se ap parèt twò bon. Mwen se gase pou mwen. Woy. Ap bon filèt. Ann bwè lèt, tout sa k fin manje avan. Ann bwè lèt. Non, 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 e pa konsa kondisyon an te ye. Nou pa renmen bwè lèt. Bon, m di w ann bwè lèt, tout sa k fin manje avan. Men po bouch m ap fann la, nou pa renmen bwè lèt menm. Pa renmen bwè lèt. Woy! Ou pa kapab? Sa pa ka kole, woy. Woy, woy. Bagay la cho. Pa cho, non. Ey. Ou menm ou wouj, talè w ap mi. Woy. Fò m mete tout, wi. Woy. Timoun, pou sa m ap pran la, e mwen pou gen. Woy. Ap mete yon ti bagay ankò? M pa vle. Woy, mwen di m pran l yon sèl bò. Wè, bò sa ka kole a anba. Woy, woy. Sa. Fini tout vyann nan. Woy. Yo di w bwè lèt, w ap voye woy woy. E vre? Oh oh. Gaz. Timoun nan kriye pou bagay. Men nou ap fè m sal menm. Woy, nou met twòp piman. Woy, monchè. Piman pa anpil. Li pa anpil? Pa m nan plis. Men l ap parèt. Kisa y ap bat mwen? Di ti di se vin pran l pou mwen. Tout bagay nan kò m ap grate m. Ay, nen m kòmanse fè. E pa 20 dola? Ban m fè ti ale toujou. M gen dwa pa kapab wi. M gade pou. Wè si se ton lòt bagay ou te ka brase piman an, sa piman ret yon sèl kote. Wè. Mwen di, ann bwè dlo. E pa dlo non. Ann bwè lèt la. Kòb la vin pou 15 dola. Non, kòb la vin 25 dola. Pou moun ki genyen an, ki mete a lèt la. Wi, moun ki fini an. Men nou pa bwè lèt. Non, nou pa ka bwè lèt depi piman, wi, se bon. Pa m nan wouj, wè. Pa m nan nwa. Guys. Wi. Pa m nan nwa. Wi. Bat kò nou. Nou bat kò nou vre. Wi. Sister, ba, ou yon ti napkin. Wi. Bat kò nou. Men je l ap fè dlo. Wi, guys. De toute façon. Wi. M te met twòp. Woy. Pa mwen non. Oh, se pa pou retire anlè yo. Bon, anlè yo gen piman pou retire anlè yo. M pa pou sa non, non, m pa manje afè m. Sa pa fè estomac m fè m mal. Woy. Oh, nen m. Nen m gen sòs. Sister! Mi l ap koule. Men nou, fò yo fè pou ta pou wè, pou ta swiv gou. Pou nou manje l san li pa challenge. Li pa mal. Kouman fè wè? Monchè. Wè, monchè, nen m. Kot napkin nan? Manman, napkin, talè. Talè, pa fè nou di. Pa ki sa? Gaz! M mande yon napkin. Veye moun di pou l pa bwè lèt la pou mwen. Oh, m pa ta fè sa, monchè. Ma chère. An, an pou m fini avan. Mwen fini. Mwen fini mwen menm lakay mwen. M te bwè lèt timoun. Manje l. Manje l byen. Wi. M ap fini avan minwi. Men mwen di. Wi. Mèsi. Wi, guys, m t al nan douch. Wi. M t al nan douch. M ap fini avan. M gen ap bwè. Bagay la nan bouch mwen rete. Li gen nanm wi. Li retire kal yo. Mwen menm e po yo k ap kole nan bouch mwen. Li gen nanm. Anfen, menm sa bon. Mwen te bwè nan lèt la. Deja avan m kòmanse a. Wi, gaz. Anfen, m pa bwè tout. Anfen, m pa bwè tout. M ap bay dlo. Mezanmi, pa fòt mwen non. Men m bay dlo pa fòs. M ap manje sa yo wi, m ap kouri a. Non, m ap retire po yo. Sa ki gen piman, m ap retire. Wi, men fini, men nen m. Woy! Timoun, m genlè pran nan nen. Mwen di, al lave, fè twalèt ou non. Sa fè m pa fè twalèt mwen. M ap lave men m avan. Woy! Bon, ou menm k ap dechire a menm. M ap bay tou. Men nou. Men nou, wi. Si m bwè lèt, mwen menm k ap ba w 20 dola. Si m bwè lèt, ou menm k ap ban m 20 dola, monchè. Ou menm k ap ban m 20 dola. Mwen menm bwè dlo, men nou. Woy, piman sa pa bon menm, piman sa pike. Oh, le temps. Le temps va pareil. Cho. M ajoute vyann non. Woy. M gen pran nan je piman, ou konnen m se figi m. Woy. Men nou m bwè wi. M anvi bwè timoun. Ok, ale nou. Bwè nou pou m ka bwè tifi. M M ap fè videyo a long, wi. Bon, tout minit li gentan ye. Li pa long, woy, m ap mouri. Woy, woy, m ap mouri, guys. Woy. E ou k bwè avan. E ou k bwè avan. Menm si m bwè avan, kontinye. Woy. Woy. On va kontinye. Woy. Figi m pran. M pran nan figi. Woy, guys. M pral lontan. Woy. Manje plis pase w. Woy. Manje plis pase w, wi. Paske tout vyann yo, tout vyann ki sou po lòt la, ou te kite l la. Ou sot rache youn mete la ankò. Manje de. M gaspiye m fè po yo. Woy. Woy. Ouh. Si nou pa t gen lòt la, m t ap mouri. M genlè ta bwè dlo. Woy. Ay. Mezanmi, gad kòman m ap bay dlo. M pran nan figi. Ouh. Men nou. M pran nan figi. Ebyen, kiyès ki te di w al manyen vizaj ou? Non. M pa vle di nou, nou toulède pèdi paske nou toulède bwè sa. Oh, ou bwè avan. Non, m pa bwè. Oh, oh, ou bwè avan. Bon, kòm menm mete vè a nan bouch mwen, gentan bwè pa w la, wi, men nou. Ouh. Woy. Ou pa ka manje piman, ou gen foli manje piman. E ou k te di m sa? E ou k te di m sa? Woy. Woy. M pa ka. Woy, men kote m kapab? M deja malad nan estoma. Timoun. M ta bwè lèt toujou. M bay dlo. M bay dlo, wi. Johnson. Oh, mandire. Mandire. Ouh, mandire. W ap bwè lèt toujou? Oh, dlo m ta bwè. Dlo. Woy. Mayen dwa fè bagay sa ankò. N ap fè l, wi. N ap fè l a yon lòt bagay. Ou wè si se spaghetti ou pa t ap twò santi l. Paske piman rete sou, piman rete sou po yo sèlman. Jan m konnen m renmen vyann mezanmi m pa degaje m manje ti sa a. Wi. M pa byen la. Epi nou te pran dlo. Mes amours, e konsa challenge lan pase. Èske n ka di se yon challenge nou fè la? Nou pa menm manje de ti kwis. Nou gentan ap esoufle. Franchman, mwen menm, m se yon moun malad. M pa ka manje anpil piman. Estomak m pa bon. So, men nou te mete twòp piman nan pa m nan. Woy, m ap di pa m nan pi mal Mondy. Kot ti dlo pou mwen Mondy? M pa byen. Al dè ti dlo Mondy. M pa byen vre non. Ale non baz. Kiyès ki te di w manje piman? Mennen l ap. Mennen l ap. Al pran ti dlo silvouplè. Mennen men nou ap bay dlo. Ale non. Ale fè dam nan ba w nan po a silvouplè. Fè sa ti fè. Woy guys. Woy. Guys, m pral tou fè yon break. M pa pran pwazon tout men dispoze. Mezanmi, m pral tou fè yon break. M pa pran pwazon men dispoze. Mezanmi. Woy, m pa byen vre. Mwòz. M ap tou pran pòz pandan m ap bwè dlo a. Men dispoze. Woy! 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 M pa byen. Woy! Kote frijidè? La? Jòt si monte mwen di, m pa, mwen di m ap mouri vre wi. Ki po pou m fè la? Gwo sa? O nenpòt po. Kote gode? M ap mete l nan gode sa, nan gode m t ap bwè lèt la. Woy, bas m pa byen. Ah, ou bat kò twòp. Woy, li bon, li bon, li bon. Woy. Mwen pran ti kal timoun la yo. Bagay sa twòp pou mwen. Woy. Woy, m santi yon flimant. Sa santi? Yon bagay k ap monte. Ak flimant lan. Woy. W ap ri moun di m pa byen. Men lè nou ap pale. Bon, m pa ka di anglè, m pa konn mo sa mwen menm. Men nou santi yon flimant. Woy. Men nou koupe videyo a tande. M pa byen moun di. Woy. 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 Men gwosè vant mwen. Woy. Mezanmi. Mezanmi, m ap touye. Mezanmi, timoun, men nou vin chache m lakay mwen pou m vin fè challenge. Men bezwen mouri. Woy, sè Estè. Tout sè sè Estè pou mwen. Sa w santi? Piga w fè kè m sote non, Menou, sa w santi? Dosye. Sa w santi? A, a, bon, menm la avè w. Pa byen, mèsi. Sa w santi? Ou pa ka manje piman, al manje piman pitit. Sè Esther! Wi. Kote sè Esther? Sè Esther! Wi, mwen di m santi m ap mouri. Kisa pou yo ta bwè la? Bon ou bwè lèt. Santi m. Men l ap mouri wi. Li pa santi l byen. Mwen menm, mwen menm, mwen te fè, mwen te wè a de grenn Joel ki te rele m vin fè challenge. Oh, oh. Men nou pa jwe bagay serye non men nou. Men nou wi. Men nou! Vin nou sezi. Non, e pa prank. Nou pa nou pa nan bagay prank. Nou pa nou. Ki bagay prank sa? Hey! Men nou! Hey, gad yon koze. Li konn konsa? Li pa konn manje piman? Prank nap fè. Men e pa prank non, bon men kamera, bon men bagay la ap mache, yon challenge nou tap fè wi. Poko, tout bon. Tifi! Poko, poko, pa rele, pa rele sou li. Pa rele sou li. Li fè kè m sote wi. Pa rele. Men li genlè pa gen, men nou wè si pa gen map fout ou kout pye lè w leve wi men nou. Poko. Men li, men li pa lage non. Li pa byen non. Men li gen dwa pa lage, ou konnen li gen dwa pa abitye manje piman. Men konsa nou fè videyo a m sezi. Men nou. Konsa nou abitye. Men nou wi. Konsa nou abitye fè videyo a m sezi. Ey. Rele sè l la non. Li gwo vant m rele. Sa w di m la? Hey. Meniz. Meniz wi. Meniz, poko. Menm fòm bagay nou pa ka kenbe l konsa non. Meniz. Al rele mesye, pa rele madam nan, rele mesye Junior pou mwen. Pa rele madam nan non, li gwo vant. Men nou, men nou, m pa kwè, m pa kwè e men nou ta vin fè, ta vin fè la paske e pa te, m pa kwè sa. Sezi paske li ka pran. Ankouraje. Jocelyn, m pa t di sa. Li te di e pou kite m ap fè maka. Woy! Woy! Men nou seryez? Li gen la kriye. Oh mon Dieu! Men nou raz monchè. Ou fè m sezi wi menn. Si m konn sa men dispoze toujou men Elise ap vini. El fèt la tap pi bèl Elise. Pandan sou tab la pwopòz men dispoze. Si m konn sa gen. Men nou ka tiye yon moun tou wi. Si m konn sa m tou kite men Elise ap vini. Elise ap pran nan. Kounya w pral fè l sezi. Eh, l pral fè m fè kòmsi. Men nou raz wi. Ey. Bon endispoze osi. Madam, ki kote bon endispoze? Sa li fè m ap fè grimas. Mwen panse, ou konnen, e pa tout moun ki manje piman. E pa tout moun piman fè byen. Epi li te gentan di piman ap moute. Lè m di w konsa, al dèyè dlo a kote Esther a. M di, m tou fè, m tou di moun yo, m ap pran kou, m ap pran pòz mwen wi. Ou gentan di. Ou wè depi yè swa m di Johnsley, Wè m fè yon lòt intro. Ah ou menm podyab kounya ki sa w fè? Yo li sezi li di pou yo rele w. M vide dlo sou tab la hein. M vide dlo sou li wi. Li di pou se Esther pou se Esther. Se Esther te la tou wi pou yo rele w. Kounya se Esther di se Esther di w gwo vant. Kounye yo di yo pral rele frè m. Pandan m tande Johnson kouri al rele frè m. Èske sa gen glas? Eh eh glas la deyò. Al met glas nan sa. Al met glas nan sa. Vide nan sa pou mete glas. Wouyy ou pa di m nan ka pran kou. konplis, pa vre? Li voye m al dèyè dlo pou l ka prank mwen. Pa gen pwoblèm. Esther. Mwen m konnen m pa konn eta vant mwen. Woy! Cheri depi yè swa, m di fò m prank ou. Ah, podyab, li menm li sezi. Li sezi. Li di. M pa, ou konnen m pa t ap janm panse se prank paske se yon videyo nou t ap fè. Se yon videyo nou t ap fè, nou pa t nan lòt bagay. M pa t ap janm panse se prank. Nou wè sa, ou byen pran, m pa t ap janm panse se prank. Ann ale, di kòman m te pran w, di pale. M pran w, m pran sè Esther, m pran Chrisley. Wè e frè m, m pa t vle frè m parèt. E frè m, lè nou di ale rele frè m nan, m pa t vle frè m parèt nan kamera. Bon, si m rete bò isi, m gentan, m gen nimewo moun bagay. M rele moto pou lopital. Wi, paske ou di rele, rele, rele sè m. Li di pou sè Esther rele w. Wi, pou lopital. Abòne, abòne, like, pataje. N ap vini sou chanèl mwen, n ap vini sou chanèl Mondy. Non, epi sa m te prank Mondy. Ah, Mondy ta vin la, m pa ta prank li. E sa k rele prank. E sa k rele. Avan yè, nou fon prank sou sè m nan. Paske l toutouni, wi. Mwen e lòt sè m nan. Nou fon prank sou Elmise. Men l toutouni. Lò, nou piti. E men nou pa t bezwen fè prank. E sa k rele prank! Nou pranl. Jan manman m fè m tande yo. Wi, nou di, nou, mwen e ma sè m nan nou prank li. Malerezman l pa parèt. Chak fwa pou l parèt. Ah, men ou te ka lage l pou l pa parèt. Li te lanwit, nou pa t gen kouran, li fè nwa. E sa ki rele prank. Kounye a ki moun yo fè videyo sa la menm ou pa fè prank sa. Ou tou fè de videyo yon sèl kou wi. Ann ale an yon sèl, yon sèl. Pa w la m ap divize l an de pou ou. Non. Li tou de la. Wi. Aprè challenge nou pral jwenn prank. Non, monchè, piman an pran sòs. Wi, piman e pa ti fò non. Wi. Chris te sezi tou, ki men a Chris pa. M sezi wi, mwen pa kriye. L ap moute la, li genlè konn bout matant li. Li non, se kriye m te kriye l t ap rele. E li pa toutouni. Non, gade, m pa konn si l pa. Mes amours, di m kòman nou te wè ti tèt prank lan. Pa bliye abòne, like, pataje. M te gen sa pou Mondy. Se ka k rete. Li di m pa ka prank. Nou te di m pa ka prank nou wè. Non la, wè si se konsa moun prank mwen l ap pran m. Ay m pa t konnen. Bon, e pa m pa t konnen non. On son videyo n ap fè m pa ta panse nou nan nan prank. Mes amours, merci, merci. Se konsa ti tèt videyo an. Prank challenge. Li tifi. Sofia. A Sofia pou te jwenn Sofia ta fè tout ap kalòt. Ou t ap leve wi. Ou t ap gentan leve. Ale non, di dènye mo la nou. Ou wè m gen dènye mo? Bye. Mande nou ki vide, mande m videyo. Kisa, ki videyo ou ta renmen wè sa ki fè telefòn ou. Kisa ou ta renmen nou fè pou nou. Mes amours, pral gen bagay lòt semèn. Abòne. Pataje, kite yon kòmantè pou nou timoun pou di m. Bon, nou konplis, m pap di nou anyen paske nou te konnen. Nou konplis. Bye bye!